Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Men kèk konsèy ke m gen pou m ban nou. Pami 12 konsèy, jodi a m vin pote premye konsèy la pou nou. Sou kèlkeswa rezo ke nou pral swiv mwen la, swa TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Se vrèman enpòtan pou ke m kapab pale nou jodi a sou renmen. Sa ke nou pran pou plase, pou marye a, li se renmen. Nou vini pou n di w renmen se yon ekip ti bagay senp, san okenn jistifikasyon. Men kisa renmen an kapab ye? Renmen se di ou fatige. Mwen ka fè yon bagay pou ou. Renmen se yon ti apèl, yon ti pawòl dous, yon ti sipriz. Renmen se yon bèl envitasyon. Renmen se pran kèk minit nan tan ou pou lòt la, menm si pafwa ou pa toujou gen tan an vrèman. Renmen se rete fidèl e sensè malgre tout tantasyon. Yon konsèy m vle ban nou nan menm ti bagay sa m ap di w. Pa renmen avèk yon moun pou bezwen paske depi w bezwen w ap vin depann. Lè sa a w ap soufri. Renmen avèk yon moun paske w anvi pataje tout sa k fè de ou moun ekstraòdinè ke w ye a. Se sa yo ki enpòtan. Lè sa a ou konnen ou vle ak sa ou konn sa ou vle, ou konn sa ou pa vle osi. Ou konn sa ou merite ak sa ke ou pa merite osi. Ok, paske moun p ap janm ka oze fè w nenpòt bagay si tout fwa ke ou konnen poukisa ke ou renmen e a ki tip de moun ou renmen. Ok, se enpòtan. Li toujou bon avan ou renmen ak yon moun pou aprann alèz ak tèt ou, pou kè kontan ou pa depann sèlman de moun nan, men l depann de ou menm. Konn a kiyès w ap renmen, ok.